Cheri, m te gon bagay m bezwen di w wi. Depi m piti, m te toujou ap panse pou m gen yon lanmou menm jan avèk Jakoz, Romeo Juliet, Kòkòt a Figaro. Epi pou moun ki nan vi m nan prè pou l mouri pou mwen. Alò fò m di w byen baby, ou konnen ke m renmen w anpil. M pa gen pyès pwoblèm ak sa w di yo. Men m ap raple w ke jodi a la nou an 2019. Teknoloji a vrèman avanse. Donk afè lanmou soumoun sa yo, lanmou ti sousou sa yo, mwen menm m prèske pa wè yo alamòd ankò. M t ap konseye w mwen menm avè w pou n ta viv yon lanmou tankou lanmou Rutshelle avèk Roody a. On lanmou tankou lanmou Leona avèk Anna, ou wè kiyès m ap pale wi? Ni Simon. Ou di mwens baby, nou ta viv on lanmou tankou lanmou Valdo avèk Jimon. Gason enbesil k ap bay tèt yo pou fanm yo, yo mouri deja. Ala dòk kounya yo, je yo nan tèt yo. Non, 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 non.